Lawrence! Kiyès sa? Johnson! Pòt la ouvè. Oh! Gad chita misye, mesye. M pa konprann vizaj ou konsa, menn. Sa k pase w la? Ou pa wè m grangou? Ti ou! Sa vle di, menn, ou kite manje pran tèt ou nèt, menn. Non, monchè, antanke jenn gason, leve nivo a, menn. Al chache travay! Baz, ou pa ta imajine w kote m pral la. Kote w pral la? Ou wè m byen vekse? Non gradyasyon m pral la. E vre? Apa w sezi? M gen randevou a la menn, m pap ka ret anpil. Donk, m prale, m pa konn si w pral ansanm avèk mwen. Gen manje? Ou menm menm, depi w pale se bagay manje menm pou w pale. Ah. Baz, yo envite m nan gradyasyon an yo di m pa gen manje paske se jis yo bezwen sove lapatri. Lapatri nèg yo bezwen sove, y ap fè gradyasyon an pou yon ti pitit ki pral gradye pou bagay lekòl, donk y ap fè l. Si w pral ansanm avè m, ann ale. Si w pa prale tou, di m. M pa prale. Ou pa prale? Ok men, ya pa gen anpil pa. M resevwa apèl. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen men. Souple. Yo, yo! Ya monchè, m nan wout monchè, ya m te pase chache yon patnè m la menn. Men misye pa vle vini ansanm avè m, ou konnen. Mwen m ap vini pou kont mwen menn, ya. An! Non monchè, m te gentan konn sa, men jis ou konnen menn, m pa yon nèg ki renmen pale anpil bagay sa yo. Y ap bouyi bèf la. M nan wout monchè. Sa vle di tout manje gentan prepare. Anben oke, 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 m ap vin sou ou kounya la, m ap pull up sou ou kounya, kounya la menn. Anben oke menn, yo, m p ap ka ret anpil non menn. Prale. Kòman w prale tou a? Ou pa di manje gentan prepare? Anben tèt ou pa la monchè. Ou pa ka bwè monchè, depoze boutèy la. Ann ale, ann ale, ann ale. Baz, ou pa pral ansanm avè m, m ap pull up pou kont mwen. Ah, m deyò pye pou pye.